la. Lopital la, w ap pale a moun nan. Yo atis, filme m silteplè. Pou m ka bay yon mesaj. Kisa mwen vire l men. Gen bagay y ap fè radyografi la pou tout bagay. M bon wi men. Men la gen chans anpil wi, mi an te ka koupe tèt yo de bout wi. Wi. On machin fèk pase wi. Wi men nou dwa kite l pase. Tou de pye m yo ap fè m mal. Frape m. Kenbe kò, kenbe kò, kenbe kò. Èske w te mete l sou videyo deja? Pou live men, se di m ap di tout, m ap di m fè yon aksidan pou moun yo ka konnen. Chita sou bokit la. Di fanmi m fè aksidan men. Ya, ya, ya. M nan 75 m fè aksidan. Di yo sa. Nan 75. Chita sou bokit la. Chita sou bokit la. Wi, nan espwa avè m. Nan espwa. Ya, jan n ap gade la, e nou gen Bob Kayou e ki fenk fè yon aksidan la. Li pa grav non, but se pandan l t ap desann e li te sou yon moto epi moto a pèdi fren, moto a travèse la. Bon, se Bondye menm ki bay Bob Kayou lavi paske nan moman an pa t gen kenn machin ki t ap travèse lari a. Misye te ka pèdi vi l. But nenpòt moun ki jwenn live sa e fè mesaj la pase pou fanmi l e kapab rive vin jwenn li. Nou nan 75 la e prèske tou pre lopital Espwa a. Ya, ya, se Youri Man, Youri Man, depi, Youri Man depi Pòtoprens. E Bob Kayou frape la. Poukisa nou pa fè dilijans la? Ann al lopital la non, ann al lopital la. Nou pa ka, gen moun k ap pran, kiyès k ap vin pran? Se fanmi men polisye misye rele. Ok, l ap vin pran w, ok, l ap vin pran w talè la. Mezanmi. Epi yon machin fèk pase se sa wi. E Bondye wi. M gade m di nèg yo pap rive anba. Misye pa fò non. Yo misye pa fò non men depi nan wout la map di l li pa fò. Mwen si te misye te dwe gentan bagay moto a metrize l. Misye pa fò menm. Misye pa fò menm. E misye krete e nan sab la pou l ta ale. Vle pa vle depi misye te antre nan sab la. Pye m genlè kase menn. Chofè moto a pye l kase y al avè l wi. Kote kote frape la? Nan pye sa wi. Misye frape nan tou le de pye yo. Tou de pye m yo ap fè m mal. Bon sa m pa ka kanpe sou li menn.